Yon lòt fwa ankò, Premye minis pou yon ti bout tan an, Doktè Claude Joseph, reyafime detèminasyon l pou mete an aplikasyon 2 gran chantye Prezidan Jovenel Moïse te anonse pou lane 2021 an, ki se referandòm konstitisyonèl lan ak eleksyon yo. Pou reyalize 2 chantye sa yo, sekirite a se yon eleman fondamantal. PM nan konprann sa. Se poutèt sa, lendi 10 me 2021 an, li konvoke yon CSPN espesyal sou kesyon sekirite nan sant vòt yo. Anplis manm CSPN abityèl yo, fwa sa a, direktè depatmantal lapolis yo te prezan, yon fason pou yo te prezante plan sekirite sant vòt ki nan depatman respektif yo. Se 10 plan depatmantal sa yo ki akouche yon dokiman global k ap sèvi pou asire sekirite sant vòt yo nan tout peyi a. Manm Konsèy Elektoral yo te pwofite CSPN espesyal sa a pou te prezante eta davansman preparatif pou referandòm nan ak eleksyon yo. Tousuit aprè rankont sa a, Premye minis lan te pale ak laprès. Aswè a, nou te diskite ansanm mezi de sekirite pou sant de vòt yo ki pral pèmèt ke nou reyalize 2 gran chantye ke nou konnen yo, se referandòm konstitisyonèl la avèk eleksyon yo. Ou konnen ke nou pa ka angaje nou e reyalize 2 chantye sa yo san sipò polis nasyonal. Doktè Claude Joseph pwofite yon lòt fwa ankò pou l mande aktè politik yo chita ansanm, avanse ak dyalòg la pou yo rive jwenn yon akò k ap debouche sou yon premye minis definitif nan jou k ap vin la yo. Kite m lanse apèl sa a ak tout zanmi, frè, sè ki nan opozisyon. An nou pa kite opòtinite sa a pase. Se yon opòtinite pou nou sezi. Pou ansanm ak Prezidan Repiblik la, pou nou chita, fòme yon gouvèneman d'inyon nasyonal. 27 jen se dat ki retni pou òganize referandòm nan. Okazyon pou plizyè milyon Ayisyen pwononse yo pou di si wi oubyen non yo vle chanje konstitisyon 87 la.